Apocalypse chapitre 20. Gon verite, gon verite, gon verite nou ta dwe grave sou tab kè nou. Le verset 15. Pawòl sa nou ta dwe toujou sonje li. Paske pou nou repouse lennmi, se avèk l'épée de la parole. Se lè nou konn pawòl la, nou gen konesans de pawòl la, n ap kapab repouse l. Lè l vini avèk movèz panse yo, e avèk l'épée de l'esprit, n ap repouse li. Pou nou di li, il est écrit, ou il est aussi écrit. Apocalypse chapitre 20, le verset 15. Ou mèt bife l nan Bib ou, wi. Ou mèt bife l nan Bib ou. Ou mèt bife l nan Bib ou. Paske lavi yon nonm pa gen okenn valè non isiba si l mouri. Si l mouri li pa gentan fè lapè avèk le Senyè, tout sa l te fè isiba yo, yo an ven wi, paske kèlkeswa efò l ta fè avèk vi li, etidye, gen grand repitasyon, o yon nonm ki trè demande, trè respekte, trè venere, men w konnen li limite, li bòne antre 0 depi lè l fèt jiska X ke pwobableman nou ka evalye a 80, a 90, a 100. Men lòm nan pa ka touche 200, lòm nan pa ka touche 2 syèk. Donk li limite par le temps. E tank n ap apwoche vè la fin de toute chose, lesperans de vi li bese pi plis chak jou. Ebyen, si pandan egzistans yon moun, pandan w ap viv sou latè, menm si w ta fè kay ou gen gwo apatman, menm si ou ta posede anpil richès pandan w ap viv isiba, si w pa gen asirans lè yo fin mete w nan yon bwat, lè mèt lavi a mande w souf la, o, lè Kreyatè a va di w aswè a menm, mesye, se dènye jou w. Paske kèlkeswa grandè yon nonm, lè lè lanmò l rive pou l ale, menm si l te fè gwo klas lekòl, sa pa ka anpeche l ale. Menm si l te gen pi gran medsen yo k ap ba l swen, sa pa ka anpeche l ale. Kèlkeswa zam yon nonm ta posede, kèlkeswa grad li ta ye nan lapolis oubyen nan lame, depi lè lanmò l rive, menm si l te kolonèl, li te jeneral, Kreyatè a mande souf de vi a. Le Seigneur Jésus-Christ ban nou sèt istwa. Li di nou te gen yon nonm, misye plante anpil, misye plante anpil, misye aranje l pou ke li gen anpil byen, anpil byen. Misye efòse li, li fè jaden sou jaden. O, li rasanble tout rekòlt li yo, li mete yo nan sa yo rele galata. Epi lè misye fin wè, li pral jwi fwi travay li. Li pral jwi fwi travay li. O Senyè. O, misye ap konstate, li di nanm mwen, li di nanm mwen, rejwi w, paske w pral byen manje, ou pral byen viv. Et le Seigneur expliquait que l'Esprit de Dieu parlait, li di, insensé. Oh, cet homme qui a passé tout son temps, tout son temps à travailler, tout son temps pou li prepare afin que nanm ni kapab jwi du bien-être de la terre. Et le Seigneur dit, insensé, ce soir même ton âme te sera redemandée. Ce soir même, ton âme te sera redemandée. Probablement cet homme ne savait pas que son âme, se pa t li menm ki te pwopriyetè li, men se te yon prè ke le Seigneur te ba li. Ou sa vie, le souffle de vie qui était en lui, il ne savait pas que c'était un prêt et c'était pas un cadeau. Donk, le Créateur, li kapab mande l à n'importe quel moment, kèlkeswa laj ou. Se pou di w ke le Seigneur te vle fè misye konprann ke pou sa l t ap travay yo, li t ap travay pou des nourritures périssables, men li pa t janm travay. pou l rekonpanse nan syèl la. Ebyen, mes bien-aimés dans le Seigneur, kèlkeswa moun ki t ap viv isiba, kèlkeswa eksplwa ke w ta fè, kèlkeswa respè moun ta gen pou ou, kèlkeswa privilèj ou ta jwi pandan w ap viv isiba, gon erè depi w fè li, pito w pa t janm fèt. Se pi gwo erè lòm nan, e se l'erreur irréparable. Ki erè li ye? Se mouri san li pa rekonsilye avèk le Senyè. Se mouri san ke li pa t resevwa padon pou peche li yo. Pwobableman gen moun maten an ki pa twò byen konprann enpòtans resevwa padon pou peche yo, kriye nan pye Bondye, menm jan avèk John Bunyan, ce Britannique au Moyen Âge, oh, ki te trè enkyè, ki t ap poze tèt li kesyon, Mon âme, kote w prale lè zye m fèmen isiba? Nanm mwen, kote w prale? Èske w ap repoze dans la demeure de Dieu? E sa, li di, te kreye yon freyè ki te pouse l chèche le salut par la foi en Jésus-Christ, pou l te fui les fausses religions. Cette frayeur, pou l te di nanm mwen, si zye m fèmen jodi a, si jodi a ta dènye jou, kote w prale? Èske w pa janm poze tèt ou kesyon sa a? Si jodi a ta dènye jou, en? Si jodi a ta dènye jou, ka Kreyatè a, s on sekrè l fè nou. Li pa di nou youn ki lè n prale, ki lè zye nou ap fèmen. Li pa di nou youn sa. David pale de sa nan Sòm 139. Li di, Kreyatè a pa di m le nombre de jours qui m'est destiné. Ces jours qui me sont destinés ne me sont pas révélés. Men pi gran erè lòm nan, se ta mouri san ke l pa resevwa padon pou peche l yo. Se ta mouri san ke l pa rekonsilye avèk Dye ki kreye l la, Dieu le Père. Ebyen, au dernier jour, nan Apocalypse chapitre 20, lòske tout nasyon yo va rasanble, apèl la pral fèt nan syèl la. Apèl la pral fèt nan syèl la. Le verset 15 di nou ke quiconque ne fut pas trouvé inscrit dans le livre de vie. Fut jeté dans l'étang de feu. Quiconque, qui que vous soyez, que vous soyez Adolf Hitler, défunt, avèti yo k ap di w men kondisyon pou yon moun ou eritye wayòm nan, men sa pa twò enterese w. Men e lè w mouri? E lè w mouri? Paske nou tout gen pou n mouri si nou pa anlve. Menm si w wè nonm nan se gwo gangan, l ap fè gwo sèn seremoni, men gon jou l pou l mouri. Menm si w tande moun nan, li se gwo moun k ap pratike syans okilt, men gon jou l gen pou l mouri. Se yon kafou oblije. Menm si moun nan fè tout tan l ap ansenye nan fakilte teknoloji, pa gen Bondye, pa gen Bondye, pa gen Bondye. Men e lè l mouri? Si l pa t ap mouri, oke, l ta gen rezon, men li gen pou l mouri. Men lè nou mouri, nou tout nou va anndan verite a. Men m konseye w, avan zye w fèmen, rekonsilye avèk Dye. Car le Seigneur, li pa mande w lajan pou l enskri non w nan liv de vi a. Li pa mande w yon pakèt sakrifis. Li mande w sèlman rekonèt ke w se pechè. Rekonèt ke ou peche e ke w prive de la gloire de Dieu. Rekonèt ke ou se enmi Bondye. Rekonèt ke ou te egare e ke w bezwen yon sovè. Se sèlman sa wi l mande. E si jodi a menm ou ta mete jenou w atè, pandan nou pral priye la, Kote w ye lakay ou a, si jodi a menm ou ta santi nesesite pou remèt Lesenyè lavi ou, menm jan cet homme qui était très intelligent à la croix, avant sa mort, avant sa mort, en agonisant, el te di, Seigneur, sonje m tanpri, lè ou va rive nan wayòm ou. Quelle intelligence! Li konnen zye l pa gen dwa fèmen san ke li pa jwenn sali nan Sovè a. E Sovè a te di l, jodi a menm, jodi a menm, jodi a menm. Kote w di sa, ou deja avèk mwen. Jodi a menm. Jodi a menm. Pandan nou pral priye a, pandan nou pral priye a, fè w koute entèlijans nou. Kote w ye lakay ou a, ou ka mete w ajenou, wi. Kote w ye nan biwo a, ou ka mete ajenou, wi. Ou gen dwa pou pale avèk Dye, wi. E si w ta fè sa maten an la, se gwo fèt k ap fèt nan syèl la, wi. Paske yon brebi ki te pèdi, ki retounen, ke bèje a rejwenn ankò, se gwo fèt, se festen ki fèt. A chak fwa yon pechè, li vin jwenn Lesenyè. Ou pa ta renmen ebranle syèl la maten an? Ebranle le royaume de Dieu avèk yon tèt bese, yon repantans sensè. Kote w ye lopital la, pa gen anyen ki di se pa dènye jou w. Ou pa janm konnen non. Paske Kreyatè a pa ban nou nonb de jou n ap fè bò isi a. A chacun de nous, li fikse yon tèm. A chacun de nous. Kèlkeswa koulè nou, kèlkeswa edikasyon nou, kèlkeswa nivo entèlektyèl nou, li fikse yon tèm. Kèlkeswa nou te kwè nan li, nou pa t kwè nan li, li fikse yon tèm. Ki se yon sekrè pou nou tout. Enben jodi a, kote w ye a, Car le Seigneur dit, là deux ou trois sont assemblés en mon nom, je suis au milieu d'eux en esprit. Lespri Bondye nan mitan nou. Se pa paske nou santi l, men se paske nou kwè li, paske sa l di a se verite. E si w lakay ou, pandan ke nou pral avanse ansanm, ou mèt bese tèt ou, priye nan kè w, priye nan kè w, di le Seigneur, pandan w ap tande nou, di le Seigneur ke w regrèt ke w te pran tout tan sa yo, sa fè lontan l ap rele w, sa fè lontan l ap di w vin jwenn mwen. L ap di w soti pami yo, paske moun sa yo nan lis ke m bay la nan Apokalips chapit 22 a, kòmanse nan vèsè 14 la, le vèsè 15 pli presizeman di ke dehors les chiens, les chiens, moun ki legliz ki pa janm dakò divòse avèk peche, ki pa janm dakò mennen yon vi apa pou le Senyè, men ki ap pratike yon peche kèlkonk nan lavi yo, k ap tonbe leve, tonbe leve, tonbe leve. Le Senyè di pa gen plas pou moun sa yo nan syèl la. Moun k ap fè maji yo, maji sou tout fòm, fè moun benyen avèk beny, fè moun pran dèzobjè. Li di moun sa yo sòsyè yo ye, sòsyè ak bib. Car l ap pale a legliz, li p ap pale ak payen, li p ap pale ak lemond la. Non, ce message, d'ailleurs, le message de la fin des temps ne s'adresse pas au monde, aux païens, mais à l'église, aux enfants de Dieu. Ah wi. Le Seigneur pa pale ak payen ankò pou fen tan an. Men okontrè l di yo, si yo vle enjis, ke yo plis enjis. Ke y ap, si y ap souye, ke yo souye davantaj. Apokalips 22, vèsè 11. Men nan vèsè 15 lan la, li bay lis sa a ki p ap antre Fò w ta reflechi wi maten an. Ou pa wè l nesesè pou w reflechi? Reflechi sou pawòl sa yo, Apokalips 22, e ankadre l nan Bib ou, soulinye, s'il le faut menm pou al jene, paske la l kesyon de letènite w. Kote w prale? Paske si l di moun sa yo la, li di les chiens, moun ki gen yon vi de chyen y ap mennen espirityèlman pandan yo legliz, yo se moun Bondye, men vi yo se yon vi de chyen. E pa mwen menm non k di w chyen, se la parole de Dieu. Gon vi w mennen devan Bondye son vi chyen li ye. Son vi bèt. Pou les chiens. Le Senyè pa menm di moun ki gen santiman chyen non, men l di chyen kategorikman. Oh gen moun ki te ka twouve le Senyè oh li di nan langaj li. Kite m di w nan sa ki gen rapò avèk sali kote yon moun pral pase letènite beni w. Le Seigneur très dur. Paske le Seigneur jire, li sèmante, li di, anyen de souye pap antre lakay mwen. Anyen de souye. E sa fè l pran responsablite pou l pirifye legliz li, pou l pase legliz li nan epirasyon, pou l lave li. Legliz de Jésus-Christ. Son épouse. Afin ke l kapab parèt devan l pur, san tach. San tach. Oh, san tach. San tach. Les sorciers dehors. Moun k ap viv nan imoralite seksyèl, swa fònikasyon, adiltè. Hum! Omoseksyalite, tout fòm dòji, tout fòm de pratik ilisit. Les idolâtres, moun ki idolat yo, moun ki renmen yon bagay plis pase Bondye, moun ki renmen k ap pwostène devan estati, moun ki gen imaj taye lakay yo, y ap pwostène deyò devan yo. Lesenyè di yo p ap gen dwa antre nan vil sa a. Menm si yo ta bay tout sa yo posede, menm si yo ta ede moun ede moun, men depi yo idolat, yo p ap ka antre. Moun k ap adore zidòl yo. O, moun k ap pratike e ki renmen mansonj, yo p ap ka antre nan vil la. Hum! Ou ta reflechi wi maten an. Paske sa se mèt, sa se mèt lavi a k pale wi. Si se te mwen menm ki te di w li, ou te ka mete l an kesyon paske m se yon nonm, m fayib, sa te ka rive m fè erè. Sa te ka rive m fè erè, sa te ka rive m fè erè. Men la, Apokalips 22 vèsè 15, li di dehors les chiens. Li pa menm di moun ki gen santiman chyen. Li trete yo de chyen menm apati de jan y ap viv la. Sòsyè yo, moun k ap pratike imoralite seksyèl yo, moun ki renmen bay manti, moun ki renmen bay manti e ki pratike le mensonge. Non sèlman yo renmen l, men yo pratike l. Gen bagay pou ta jene wi maten an. E le Senyè nan vèsè 10, nan vèsè 16 la, li di, Moi, le Seigneur Jésus-Christ, moi Jésus, moi Yeshua, m voye zanj mwen, m voye zanj mwen dans les églises. Ou tande kote l voye l, li pa voye l dans le monde non, paske l ap pale avèk moun legliz. Moun ki gen Bib nan men yo, moun ki gen konesans verite a. Pase m di w, pou fen tan, Lesenyè pa dakò, li pa nan kesyon avèk pale ak payen, non se kite lemond ale jan l prale a. Men moun ki gen konesans verite a, moun sa fè lontan yo nan levanjil, men ki pa janm pran konsyans ke yo bezwen chanje. Li di, Mwa, le Senyè Jezi, mwen voye zanj mwen yo dan lèzegliz pou al verifye bagay sa yo. Ou konnen, anndan tèks sa a, m santi ke chak dimanch maten, chak lè legliz reyini, ou konnen gen de zanj ki prezante pou verifye, pou l di entèl, an, w ap leve men w la maten an, w ap vin souye afè m la maten an. Pou l di entèl, an, ou gen kè, ou gen kè maten an la, ou vin la, liv lekòl di dimanch lan nan men w toujou. An, entèl ou kanpe devan moun yo pou anseye yo la maten an. Entèl ou gen kè pou di bagay sa nan mikwo, pou bay manti sa. Enspektè yo. Le Seigneur voye des inspecteurs dans les églises. Oh, mèsi Senyè pou revelasyon maten an. Gen anpil moun ki santi yo touche pa sèt egzòtasyon. E piske ou pa janm pale san ke se pa ramne w ap ramne, se fè w ap fè konsyans nou k t ap dòmi reveye. E tout sa w fè, Senyè, se pou byen nou. Paske yon papa, lè l frape pitit li, lè l blese pitit li, se pou ke demen timoun nan, li pa wont nan sosyete a. Men ou menm kòm etan notre père spirituel, notre bon et tendre père, maten an nou santi ou pale avèk nou. Nou santi maten an ou vle nou sove tout bon vre. Paske gon kote w al sove nou, gon kote w al chèche nou, gon kote w mete nou deyò, se paske ou vle sove nou tout bon. O Senyè, si w pa t vle nou tande sèt egzòtasyon, nou te ka pa tande l. Gen plizyè rezon ki te ka, Senyè, pèmèt ke nou pa tande yo. Men si w pèmèt ke nou tande l, ou ban nou avètisman an, se paske w vle sove nou. Maten an, nou glorifye non w. Nou glorifye non w pou lanmou sa a. Lanmou sa a ki toujou al chèche nou lè nou egare, lè nou pèdi. O, lè Satan sedui nou, fè nou konprann, kèlkeswa jan nou ye, depi nou kwè nan Jezikri, n ap sove. Men la a, nou etone sou pawòl sa a. Nou etone sou pawòl sa a. O, nou etone sou pawòl sa a, Apokalips chapit 22 a, Seyè. Kòmanse nan vèsè 15 la. O, kote n ap wè, Seyè Dye, si nou pa chanje, si nou pa reyèlman konvèti, nou pa reyèlman repanti. E pawòl sa a, li pa adrese, Senyè Dye, a moun ki poko konnen w yo, men yo adrese a legliz. Yo adrese ak tout moun, Senyè Dye, ki di yo se moun pa w. Senyè, gen anpil nan nou, nou rekonèt se chyen nou ye. Paske ou pap fè manti sou nou, ou pap ban nou yon kalifikasyon san ke, Senyè Dye, se pa yon verite. Men nou rekonèt, Seyè, nou se de chyen vrèman. Paske gen anpil fwa, Seyè, o, gen kèk bagay ou retire nou ladan yo. E ou montre nou kòman ou retire nou. Ou montre nou malè ki te manke rive nou. Ou montre nou tout tò, tout konsekans ke sa te ka genyen. Men, Seyè, anpil tan pa pase, nou retounen ankò. E lè nou retounen an, Seyè, e kòmsi nou te krisifye w ankò yon fwa alakwa. E kòmsi ou te vin oblije mouri pou nou ankò. O Seyè, konbyen fwa nou kriye devan w, nou jemi devan w, nou mande w ban nou gras ankò pou nou viv ankò. Paske nou te santi n prèske mouri. Nou te santi, o, nou te twouble. Men ou te fè nou gras. Senyè, èske maten an, ou menm ki se Sovè pa ekselans, ou menm ki se sila k konn delivre a, èske w di nou, si w delivre nou, si w afranchi nou, n ap reyèlman lib? Maten an, nou vle w afranchi nou di peche. Afranchi nou de kèlkeswa fòm de peche ki nan lavi nou. Kèlkeswa l ta mansonj, Seyè. Paske gen moun, Seyè, vi l menm se yon vi de mansonj. O, gen moun, Seyè Dye, li renmen bay manti a menm, pou ke l kapab parèt gen sans nan sa l ap di yo. Seyè. Men maten an, si w pale avèk nou pou fè nou konprann, moun k ap bay manti yo, moun k ap pratike manti sou tout fòm yo, Yo p ap antre nan vil la, men y ap jete dans les ténèbres du dehors. Kote w di nou va gen des grincements de dents, des douleurs. Men maten an, pandan nou vivan, nou poko mouri, ou ban nou yon posiblite pou nou repanti, pou nou chanje, pou nou jwenn gras ou. Ebyen maten an, Nou tande vwa w k ap rele nou. Nou vini. Wi, nou vini. Nou vini. Jan nou ye a, nou vini. Pase lavi nou o krib, Seyè. Pase lavi nou o krib. Wi, pase lavi nou o krib, Seyè. Gade, èske pa gen anpil nan nou, nou gen santiman chyen nan mach nou avèk ou? Gade nan nou, Seyè, konbyen ki idolat. Gade konbyen nan nou, Seyè Dye, ki gen mansonj nan lavi nou. Pase lavi nou o krib, Seyè. Gade konbyen nan nou, Seyè Dye, k ap viv nan imoralite seksyèl, ki gen fi agoch adwat, pandan nou se moun pa w, pandan nou se maestro koral, o, pandan nou se pastè, men sa pa anpeche, Seyè, n ap viv nan imoralite seksyèl. Maten an, w se Bondye k konn delivre. Men nou nan lamantasyon nou, nan siplikasyon nou, nan entèsesyon nou yo. Men nou, Seyè, malgre nou ta misyonè, men sa pa anpeche, Seyè Dye, n ap viv nan imoralite seksyèl, n ap viv nan mastibasyon, n ap viv nan fònikasyon, n ap viv nan adiltè. Seyè, n pa ka al boule, non, pou sa n pase sou latè. Seyè. Seyè, n pa ka al nan lanfè, non. O, l ta prefere, Seyè Dye, sa ou wè ki anpechman an, ou anlve l nan lavi nou. Nou pa ka deyò, non, Seyè. Nou pa ka al menm kote ak demon yo, non. Kote demon yo ap tòtire moun. Kote demon yo ap tòtire moun e ou te pèmèt ke lèzòm, Seyè Dye, o, dekouvri sa, malgre sa, Seyè, yo pa pote atansyon. Paske an Siberi, Seyè Dye, dè sismològ, yo plase dè ekout, o, sou yon lye yo estime ki se yon lye ki ante. O, lòske sismològ sa yo, y ap eseye gade èske lefè ke se lye li ante, fay ki anba yo, èske yo ka gen yon previzyon kilè fay sa yo kapab pati, kapab eksploze? E alò, gran etonman, Seyè, avèk sèt ekout ki fè le tour du monde, yo te anrejistre, yo te tande des cris d'effroi, des gens qui pleurent. Men Senyè, se pa etonan, ka pawòl ou te deja di nou nan Lik chapitre 16, le vèsè 19, a kontinye, ke lòske lè lòm nan mouri isiba, menm lòske yo ta ensinere li, menm lòske, o Senyè, yo te fin mete l anba tè, men son âme vit encore. Son âme qui c'est le centre de ses émotions, de ses sensations, vit encore. Mais les scientifiques, ces scientifiques, ces sismologues en Sibérie te konstate, il y a des cris d'effroi ke yo anrejistre nan aparèy yo. Men kisa pou fè pou lòm nan ankò, Seyè? Ki prèv pou bay lòm nan ankò? O Seyè, w ap san repwòch si nou pa sove. Si nou pa sove, Seyè, w ap san repwòch paske w bay twòp prèv. En, ou kite pawòl la pou nou. Ou kite pawòl la, men lè w wè enkredilite nou, lè w wè dout nou, men w pèmèt ke gen de prèv syantifik pou pwouve nou ke l'étang de feu, li reyèl. Ke gen yon lye de soufrans, de siplis, ke lèzòm, si yo pa resevwa padon pou peche yo, lèzòm, si lavi yo pa konfòm a sa w di, Seyè, gen yon lye k ap tann yo. O Seyè, nou regrèt gen anpil moun nan fanmi nou ki ale, ki pa t gentan konnen w. Gen anpil moun nan fanmi nou, Seyè, pwobableman jounen jodi a, k ap soufri. Gen nan nou, papa nou ale, Seyè, e sa fè nou lapèn pou li. Gen nan nou, manman nou ale, sa fè nou lapèn pou li. Gen nan nou, kouzen nou ale, frè nou ale. Gen nan nou anpil zanmi ki te pwòch nou ale, men yo pa t gentan konnen w, yo pa t gentan resevwa padon pou peche yo. E nou p ap janm rewè ankò. Nou p ap janm rewè ankò. L ap fè nou lapèn. Men pi gwo pèn nan, Seyè, se nou menm ki vivan, si lavi nou pa konfòm. Paske pawòl ou p ap bay manti, sa w di nan pawòl la se verite. E ou avèti nou nan Matye chapitre 7, kòmanse nan vèsè 21 an. Ou avèti nou, wi. Ou di nou, ceux qui disent Seigneur, Seigneur, n'entreront pas tous dans ton royaume, mais celui-là seul qui fait la volonté de ton Père. E lè nou ale nan 1 Thessaloniciens 5, Seyè, pou nou konstate. O, lè n ale nan 1 Thessalonique 4 ankò, Seyè, pou n ap li ke sa w vle a, se notre sanctification. Celui-là seul qui fait la volonté de mon Père. Ou di, au dernier jour, plusieurs va dire, n'avons-nous pas chassé des démons par ton nom? Seyè, pou yon moun ap chase demon, epi l ka pa sove? Seyè, pou yon moun gen don de pwofesi, paske ou di au dernier jour, plusieurs, anpil, ke pèsonn moun pa ka konn kantite a, plusieurs me diront, n'avons-nous pas chassé des démons par ton nom? N'avons-nous pas prophétisé par ton nom? N'avons-nous pas fait beaucoup d'autres miracles par ton nom? Seyè, an pou yon moun gen don pou l chase demon, pou li pwofetize, pou li geri malad, pou l fè anpil lòt mirak. E ou di o dènye jou, moun sa yo, si yo gen peche nan lavi yo, o dènye jou, w ap di ou pa konnen yo. Se yo k konnen w, men w pa konnen yo. O Seyè, an sa konn rive ke gen moun ki konnen w e ke w pa konnen yo? Èske se sa nou jwenn nan revelasyon pawòl la? Èske moun sa yo konnen w? Èske y ap defann, y ap defann ke yo konnen w? Se sa wi Seyè di nou. Se yon pwofesi ke w fè wi. Ceux qui disent Seigneur, Seigneur n'entreront pas tous dans le royaume de Dieu, mais celui-là seul qui fait la volonté de mon Père. Au dernier jour, au dernier jour, plusieurs me diront, c'est une prophétie. Plusieurs me diront au dernier jour, pas aujourd'hui, mais au dernier jour, au jugement dernier, lorsque toutes les nations seront rassemblées devant ta face. Plusieurs te diront, n'avons-nous pas chassé des démons par ton nom? Oh, ces gens-là, Seigneur Dieu, yo konnen w, se ou k pa konnen yo. Paske ou di nou pi ba, nan vèsè 22, 23, 24, je leur dirai ouvertement, ouvertement, publiquement, je ne vous ai jamais connu. Oh, Seyè, pou moun ap geri malad nan non w, ou pa konnen l. Pou moun chase demon nan non w, ou pa konnen l. Pou moun pwofetize, e sa l pwofetize yo rive, pou di w pa konnen li. E ou bay rezon an. Ou di, vous qui commettez l'iniquité, je ne vous ai jamais connu, vous qui commettez l'iniquité. L'iniquité, Seyè, se konsèp ke plizyè teyolojyen arive jwenn yon definisyon fiks. E ou fini pa konprann ke se yon peche sekrè. Yon peche malgre nou konvèti, malgre nou gen Bib nan men nou, men l toujou anba zong nou. Nou fè levanjil avè l, nou fè ministè avè l, nou fè siksè nan ministè avè l. Nou fè anpil eksplwa avè li. Yon peche sekrè k nan lavi nou. Seyè, maten an, ou konn lavi nou chak ki pwostène devan w. Fouye lavi nou. Kèlkeswa peche sekrè k nan lavi nou, Seyè, mete l deyò. Revele nou, kèlkeswa peche sekrè, Seyè, peche ke nou fè chak ane, ou peche nou fè chak 3 zan, peche nou fè chak 5 an. Seyè, w sevè vrèman. Dehors, je ne vous ai jamais connu, vous qui commettez l'iniquité. Seyè, fè nou gras, nou vle konnen ou. E osi pou konnen nou, pou nou gon entimite avèk ou. Paske, Seyè, moun sa yo ke w di w pa konnen an, ou pa konnen yo vre. Paske yo pa t janm gen entimite avèk ou. Paske tout entimite, Seyè Dye, se lòske nou gon kominyon pafèt, lè nou mache selon vwa w yo. Seyè, nou sezi, wi, pou sa nou wè nan pawòl la. E nou konprann lè sèvitè w Pòl di nou, Comment échapperons-nous au jugement de Dieu en négligeant un si grand salut? Sali a li gran. Nou chak maten an, pandan tèt nou bese a, nou vini dans la confession pou n di w, Seyè, apati de jodi a, konsilte lavi nou pou wè sa ki ka anpeche nou antre dans cette ville, dans la nouvelle Jérusalem, car ou di, dehors les chiens. Seyè, pawòl sa yo, pa kite yo akonpli sou nou non. Fè nou gras non. Nou sipliye w. Paske maten an si w pale avèk nou, ou vle sove nou, fè pwovizyon pou sove nou. Delivre nou. Men maten an nou mande w padon pou tout fwa nou se te chyen devan w. Wi, nou mande w padon pou tout fwa devan lèzanj di syèl, o nou te gen konpòteman chyen. Nou mande w padon. Nou vle yon brebi pou ou. Seyè, nou mande w padon pou tout fwa nou te pratike maji. Seyè, nou mande w padon pou tout fwa yo nou te pratike imoralite seksyèl. Seyè, nou mande w padon pou tout fwa, Dieu d'amour, nou te idolatre. Nou te tonbe nan idolatri. Nou te gen yon preferans. Nou te konn adore zidòl. Seyè, nou mande w padon Pou tout fwa bouch nou se te manti l t ap bay, nou te pratike mansonj. Seyè, lave nou maten an, pirifye nou, sanktifye nou. Ka si jodi an ta dènye jou ke w bay lòm pou viv sou latè. Paske w gen yon jou sipriz ke w di pèsonn moun sou latè pa konnen, menm le Fils pa konnen li. On jou sipriz. Ebyen maten an, si se ta jou sa a, nou dan la konfesyon, nou ta vle lè twonpèt la sone pou nou tande kote n ye dèyè biwo a. Kote n ye nan lopital la, kote n ye, Seyè Dye, nan selil de prizon an. Ka a pa ret anyen ankò non. Non, pa ret anyen ankò. Tout pwofesi yo akonpli. Se sou woulib nou ye. Nou tout konstate sa. Menm lasyans. Nan rapò ke, o, la NASA sòti pou l di ke si lèzòm pa chanje, o Seyè, si lèzòm pa chanje, nou pa ret anpil tan sou latè. Paske tout fondman moral yo ki te pèmèt ke lòm ka viv, yo efondre. Lòm vin pèdi bon sans li. Donk lòm ap antre nan yon faz de otodestriksyon. Medikaman yo, laboratwa yo vin pa ka pwodui medikaman pou fè fas a maladi k ap vini yo. Seyè, lè a rive vrèman. Lè a rive vrèman. Lè a rive. Lè a rive. A nenpòt moman ou ka parèt sou nou la, ou vin chèche legliz ou. Nenpòt moman. Pa ban nou jou, pa ban nou lè. Seyè. Ou pa ban nou jou, ou pa ban nou lè. A nenpòt moman ou ka parèt sou nou. A se moman tribilasyon yo kòmanse. Lèzòm yo dan langwas avèk lafen di petwòl. Yo dan langwas avèk sè 25 misil nikleyè, 25 000 tèt misil nikleyè ki atravè lemond. Oh, les dirigeants de ce monde, yo dan lapè, car nous sommes à l'ère du terrorisme. Sa ka rive ke yon tèt misil nikleyè tonbe nan men yon teworis. E yo deside disparèt on bò nan mond lan. Qui le sait? D'ailleurs, la Bible le prédit. Paske sèvitè w, Pyè, nan yon vizyon, li di, m wè latè pase avèk fraka. Et les éléments du ciel yo ebranle. C'est l'effet d'une bombe nucléaire. C'est l'effet d'un missile nucléaire. Li ebranle les éléments du ciel. Seyè, les dirigeants de ce monde, yo pè. Tout moun pè. Tout moun pè. Car l'Iran kontinye ap eksplwate nikleyè militè li. Et l'Occident estime que l'Iran comme étant un pays ki pa antre nan sivilizasyon oksidantal la, ki pa twò pataje pwendvi oksidantal la, a nenpòt kèl moman pou fè pase sè revandikasyon, a nenpòt kèl moman, sè jan ki pwoklame Leta Islamik mondyal nan Mwayen Oryan an, se pa de moun yo deja touye. Pèsonn moun poko konnen, ka sè jan la, yo an gran nonb atravè lemond. Yo plis pase 2 milya. Fas a nou menm ki se petèt de kretyen, de kretyen evanjelik, ki apeprè a konbyen milyon, 300 ou 4, 500 milyon. Nou reprezante pe pa rapò a 2 milya de jan ekstremis sa yo, ki divize antre yo, ki fè revandikasyon yo pase pa lèzam, ki tiye tout moun ki pa pataje menm fwa avèk yo. Se mizilman ekstremis. Sepandan, nou konnen gen de mizilman, Senyè Dye, ki se de mizilman ki kwè nan relijyon yo, ki plizoumwen, Senyè Dye, kredib e onèt. Men y ap batay antre yo la. Chiit, sinit ap batay. Paske yo vle conquérir le monde selon kwayans yo par les armes. E yo tiye anpil moun deja. Men ki sait? Car l'Iran possède actuellement zam nikleyè. Nou pa konn sa k pral rive. Men gon sèl bagay, se ke nou konnen nou se yon woulib la. Sign yo twò manifès. Paske tout sa w te di nou nan Lik 21 an, tout akonpli. Ou te di nou ke avan tout bagay sa yo rive, Israël gen pou l ale an kaptivite, alò sera exilé. E vrèman, lan 70 sa fèt. Men ou di nou ankò nan menm Lik chapit 21 an vèsè 24 la, ou di nou ke lòske yo fin egzile aprè la destruction du deuxième temple, men yo pral retounen nan patri yo. Sa fèt an 1948, 14 me 1948, Seyè. Sa fèt. E pifò Jwif di mond antye yo retounen lakay yo, e yo konstitiye yo apeprè 6 milyon. 6 milyon. E ki trè senbolik, paske lè pèp la t ap kite Lejip, Seyè, pou l t al konstitiye, o, sèt nasyon kote rele l la, lè l antre Kanaran, li te 6 milyon. Revelasyon sa yo pa pou granmesi, Seyè. E Seyè, 2018 k ap vini la ap fè yo 70 an. E nan istwa pèp sa a, Seyè, a chak fwa 70 la repete, toujou gen yon evènman majè ki pwodui. L ale an kaptivite, l fè 70 an, kòm le pwofèt Jérémie l'avait prédit. Nan Jérémie 25, le verset 11. Ou te di ke a pwofèt Jérémie, 23, on syèk avan sa, pandan 23 zan, l t ap pwofetize an Israël pou te di aux enfants d'Israël ke yo prale an kaptivite a Babilòn, y ap pase 70 an. Jérémie chapitre 25, le verset 11. E Seyè, nan Danyèl chapitre 9, sa Jeremi te pwofetize a, Danyèl, li li l nan liv la, e li di, Seyè, pa Jeremi, sèvitè w, mwen konnen ke 70 an rive. E vrèman vre, ou te itilize Sirus, ton serviteur, jan ke w te pwofetize l nan Ezayi chapitre 44, pou te di ke Sirus, se li menm ki pral delivre pèp la lakay Babilonyen yo. 150 an avan sa nesans. Bondye, kisa w janm di pou pa rive vre? Kisa k janm ekri nan pawòl ou pou di pou pa rive vre? E vrèman vre, Seyè, 150 ans avant la naissance de Cyrus, ce roi ke w ta pral itilize pou delivre pèp Izrayèl la e fè l retounen lakay li apre kaptivite 70 an. E ankò, Seyè, notre Sauveur, Seigneur Jésus-Christ, avan l ale, li di disip yo, Atansyon, gon bagay ki pral rive. E vrèman, lan 70. Poukisa se lan 70? Se ou menm ki konnen. Paske w granmoun, ou souveren, ou fè sa w vle. Ebyen, Seyè, 2014 la fè Izrayèl 66 an depi l retounen lakay li, jan ke w te pwofetize sa 2000 an avan. Hum. Ebyen, 2018 ap fè yo 70 an. 14 me 2018 ap fè yo 70 an depi yo antre lakay yo. Kisa k pral pase? Nou pa konnen, men n konnen n sou woulib. Wi, n konnen n sou woulib. Nou konnen latè pa ret anpil tan ankò. Nou konnen n sou woulib. Nou konnen n sou woulib. Se sa k fè nou vle ou mete an nou le don de la prière, mete an nou lespri de revelasyon lan pou n pa dòmi. Paske tout siy yo akonpli. Tout sa w te di yo, yo rive. Pa kite anyen distrè nou. Paske nou wè lemonn aktyèlman, Seyè, se sa l ap fè, distrè les serviteurs de Dieu, les servantes de Dieu. Distrè yo dans des choses fitiles. E lè gran jou a rive pou yo pa reponn prezan. Men maten an, rekèt nou devan w, devan les 24 anciens ki pwostène, Nou mande w tanpri, kite zye nou fikse sou ou. Lave nou, pirifye nou, pa kite okenn tras de peche nan lavi nou. E mete onksyon davantaj nan lavi nou, pwisans pou nou triyonfe sou tout sa k ta vle sòti pou sedui nou e gate kè nou, pa kite nou gen kè pou peche ankò. Fè nou rayi peche. E fè nou swaf sanktifikasyon. Fè nou swaf, Senyè, o, sanktifikasyon, pirifikasyon. E mete lonjevite dan nos priyè. Pa kite, Senyè, nou kout nan priyè nou yo, men ban nou lonjevite dan nos priyè. Aprann nou priye pa Lespri. Ka ou di nou, nou pa konn sa pou n di w nan priyè nou yo, se Lespri w ki pou ap dikte nou sa pou nou di. Aprann nou priye pa Lespri. Menm jan w te fè sa pou disip yo, ou te montre yo priye. Montre nou priye. Ban nou lonjevite dan nos priyè. Aprann nou priye w apati de la pawòl e non pa, Senyè Dye, apati de nos sansasyon. Pou nou priye w selon sa pawòl la di. Menm jan lè Danyèl te kòmanse priye, li te di, Seigneur, tu as dit dans ta parole. Menm jan lè disip, lòske yo te anprizone Pyè, o, yo t ale dan lapriyè, nan mezon sa k te fème, pou te di, Seigneur, n'est-il pas écrit dans ta parole? Ebyen, maten an, se selon pawòl ou, nou priye w e nou di w mèsi paske ou egzose chaken de nou ki te enkline nou devan w. Mèsi paske w ap mete rad blan sou nou. Mèsi paske w ap delivre nou nan peche kote nou ye a. Mèsi paske ou fè nou gras. Mèsi paske ou fè nou pran konsyans. Mèsi paske ou reveye nou. Mèsi paske pawòl ou travèse nou maten an fè nou konprann ke anyen de souye p ap antre lakay ou. E mèsi paske maten an, sa k te kenbe nou an kaptivite depi 12 an, ou kase chenn nan, ou delivre nou, nou sòti lib. O, zwazo al vole soti nan kaj la. Sa k te fè n pa ka fè levanjil la, sa k te fè n ap mache bwate a. Maten an, mèsi paske w pran li, paske se ou menm ki toujou pote fado nou yo. Mèsi paske w pran li, Seyè. Mèsi paske w ap ban nou santiman pou nou di, si n ap viv, se pa nou k ap viv ankò, se Kris k ap viv nan nou. Mèsi paske w mete zam nan men nou. Mèsi paske w mete, alelouya, mèsi paske ou vètire nou maten an, ou abiye nou maten an. Mèsi maten an paske ou mete amur sou nou maten an, pou nou sispann tonbe leve. Mèsi paske w ban nou karaktè maten an, paske ou retire karaktè de chyen n te genyen an, ou ban nou karaktè de Kris, ou ban nou les sentiments qui étaient en Jésus-Christ, paske w debarase nou de karaktè manman, ou debarase nou de karaktè papa, ou debarase nou de tout lòt vye karaktè ke lemonn te ban nou, vye karaktè ke lekòl te ban nou, ke edikasyon familyal te ban nou. Men w mete an nou les caractères de Christ, les sentiments de Christ. Mèsi paske w debarase nou de tout vye santiman, santiman payen, santiman idolatre, santiman mechan, santiman meurtrier. Ou debarase nou, ou mete an nou les sentiments qui étaient en Jésus-Christ. E nou resevwa yo maten an, dans le nom de Jésus-Christ notre Seigneur. Lavi nou resevwa yo, kè nou resevwa yo, les sentiments qui étaient en Jésus-Christ. Yo resevwa, Seyè Dye, maten an. Yo resevwa l nan men w, Pè. E lavi nou resevwa li. E nou glorifye non w, nou salmodye non w, paske w mete an nou les sentiments de Jésus-Christ. Amen. My Lord. My Savior, please forgive me. Padon, Senyè, padon. Padon, Senyè, padon. Mwen konnen m peche kont. Ou gen bon kè sa a? Tanpri efase tou sa nou fè ki mal. Mwen peche kont ou menm menm, pa kont lòt moun. Fè nou gras, Senyè. Fè nou gras, restore lavi nou, Senyè. Gras.